Ansèyman sa, m panse se la l soti. Medam, mesye, bonswa e bonjou, sa pral depan de lè n ap tande mesaj sa, lè n ap gade, lè n ap swiv videyo a. Kisa nou vle di, nou vle pale de Louko Dezi, yon jounalis k ap fè yon sipèb travay nan Maten Deba, yon jounalis ke tout moun apresye nan travay li ke kòman l ap fè. Pou jounen jodi a, bandi jwenn mwayen pou yo tire sou li, san poze kesyon, san konn kiyès, ke nenpòt moun. La a li te kapab prezidan, li te kapab premyè minis la, li te kapab nenpòt mizisyen, li te kapab nenpòt jounalis, sa te kapab rive. Paske mesye yo, bandi ame yo, pa konnen ki moun sou ki moun yo tire a vrèman. Dakò? Paske mwen menm mwen mete nan tèt mwen, si yo te konnen e te Louko Dezi ki te nan machin nan, yo pa t ap tire sou li. Dakò? Malgre Louko Dezi te akonpanye avèk 2 lòt mesye, ki se Frèd ak Jelen, ak Gèlen, ebyen tout mesye sa yo te arive viktim tou. Alò yo pa mouri, daprè sa ke enfòmasyon ke nou genyen, yo pa mouri. Mesye yo pa mouri, e Louko Dezi tou, pa tèlman grav. Men kisa nou vle fè konprann? Prezidan ou te kapab t ap vini kòm ou t ap akonpanye avèk plizyè lòt machin, yo te ka gentan wè se plak diplomasi ki anba w, ou konprann? Yo te kapab gentan wè plak machin ou ak alèd de plak machin ou, yo te gendwa pa t tire sou ou. Men, sa m met nan tèt mwen, nenpòt moun te kapab viktim jan Louko Dezi viktim nan la. E sa ke m te kapab di ankò, reflechi pou nou wè èske gon peyi nan moman yon maladi ap fè ravaj konsa, nan yon moman moun pa ta dwe pran lari, ebyen sitwayen sa a li menm ki t ap soti Latibonit pou rive lakay li, kote l ta prale a, ebyen, ki sa k pase? Pandan se tan te gon barikad etan Latibonit, ebyen l te vini pou l te pase, lè l rive l wè barikad la malgre l fè bak, ebyen zan e bandi ame, bandi ame Savyen ki te genyen bal sou li, vide bal sou li. Daprè sa nou konnen, se patizan ansyen depite Odma ki koz bagay sa yo. Men, se yon ansyen depite ki te bay zam nan zòn sa a la. Mezanmi, reflechi pou nou wè byen. Zam nou bay yo, demen si Dye vle yo menm ankò k ap kont nou. Se sa ke nou vle fè konprann. Ou konprann? Se sa ke nou vle fè konprann. Kèlkanswa otorite, ou te depite, ou te senatè, ebyen zam ou te bay nan geto a paske w gen yon lè ou p ap gen pouvwa nan men w ankò. Gen yon lè pouvwa w gen pou l fini. Paske kote pa w la fini an, se la pa yon lòt pral kòmanse tou. Epi, nou konnen kòman Ayiti s on pil abolotcho. Se nan bon bò a y ap kanpe. Le moman ke w pèdi pouvwa, geto sa k te gen zam nan, l p ap wè w ankò. Se sou ou l pral aji avè l. Geto sa k gen zam, ou te ba l zam nan, le moman ke ou pèdi pouvwa, pa konprann yo pral kanpe ansanm avè w. Paske se nan bon bò a yo pral kanpe. Pou n ale pi lwen, Jovenel, prezidan Jovenel, pèmèt mwen site non ou. Sa ke m ap di, pran responsablite w, epi pa fè jwèt timoun piti. Jounen jodi a, kòm Louko Dezi wè kòman li viktim nan, li gen dwa pa sispèk ke ou konplomis nan sa ki fèt la. Men alèd de ti jwèt ke w te fè voye arete Louko Dezi a, sa vin gen yon men dèyè l, moun kapab site non w, moun kapab di ke ou komèt nan sa k pase a. E sa k fè m ap di w, e sa k fè m ap di ou, Prezidan Jovenel, fèt atansyon, pa jwe avèk oken moun. Pran pòz voye arete pou yon pwoblèm ou yon lòt, si w ap fè yon bagay, mete yon bon dosye deyò, epi w ap fè l ou fè l pou de bon. Jounen jodi a, Louko Dezi vin viktim, Matyas viktim, tout moun ap gen dout de sa k pase yo, èske se pa prezidan an, èske se pa menm swit bagay prezidan an ki fè Louko Dezi de viktim jounen jodi a? Èske se pa menm swit sa a ki fè Matyas viktim jounen jodi a? Nou gen pou n fè, nou gen pou n pale. Epi tou, nan moman an la, pou gen tout bagay sa yo ap pase nan Latibonit, pyès otorite pa ka fè anyen, pyès otorite pa ka di anyen. Nan moman kowonaviris sa, nan moman kovid 19 sa, pou gen rara, bann rara deyò toujou. Pa gen anyen ki serye vrèman vre nan peyi Dayiti. Ki ankourajman nou bay moun pou viv Ayiti la? Leta yo pran responsablite nou. Pèp la pa ka ap viktim konsa, nenpòt moun te ka viktim jan Louko Dezi viktim nan la. Nenpòt moun te ka viktim menm jan Matyas viktim nan la. Sitou nou menm ayisyen tou fòn mèyè pran konsyans mezanmi. Fòn mèyè pran konsyans pa jwe ak santiman moun. Responsablite yo. Pran responsablite nou an men pou peyi dayiti pran yon souf. Si nap si nou gon arestasyon pou nou fè. Se pou nou fè l byen. Fè l klè tankou dlo kokoye. Jis pou moun wè sa ke nou fè a, arestasyon ke nou fè a se yon bagay legal. Arestasyon nou fè a pou pa gen kritik. Tanpri silvouplè, dosye Matyas la, dosye Louko Dezi a, fò moun sa yo arete. Pou yo menm, a di si tèlman pa gen peyi, yo menm sezi machin nan. Yo menm sezi machin Louko Dezi, yo pran telefòn li, yo pran telefòn li, si tèlman, si tèlman pa gen yon peyi. Ki kot peyi sa prale? Ki kote peyi sa prale? Di m byen ki kote peyi a prale. Lot jou yo te sezi yon amè, men jounen jodi a yo sezi machin Louko, yo menm fè l konnen y ap ba li l lendi, y ap ba l dat bagay bagay prive nèg la wi, machin prive nèg la wi. Yo fè l konnen se lendi y ap kapab ba li. N ap salye N ap salye Kesnel Doléan e n ap salye Fernando Estime k ap fè yon gwo travay sou Facebook, sou YouTube, sou Instagram. Si nou poko tande mesye sa, swiv li. Swiv li pou nou tande e Fernando Estime. Mwen konseye tout moun al swiv Fernando Estime. Napoléon, bon travay. Kesnel Doléan, bon travay. Fernando Estime, bon travay. M swete tout moun, tout moun ale swiv, ale swiv Fernando. E nou gen Boss Ben tou. Boss Ben, fò nou ankouraje tout moun k ap fè sa ki bon. Ankouraje tout moun ki vle fè sa ki bon. Dakò? E Louko Dezi, kouraj frè pa m. Pa dekouraje. Louko Dezi, bon travay. Pa dekouraje frè m. Travay ou a, l ap rapòte w yon jou kanmenm. Malgre tout difikilte w ap ranpòte yo, men sa yo pa anyen. Sa yo pa anyen. Dakò? Se travay pou travay. Se aprann pou aprann. Sa yo poko anyen toujou. Ann lite pou lit la, ann toujou bay verite a. Maten Deba p ap kraze. Maten Deba ap toujou la. Fernando, mwen salye w sou videyo a. Boss Ben, Kesnel Doléan, Napoléon, mwen salye nou. One love. E gwoup moun sa yo ki ame a, fò leta di yon bagay avè yo. E Konsèy sa pou depite, senatè, tout dirijan nan peyi Dayiti k ap lage zam nan men geto yo, gon lè manda nou gen pou l fini. E menm zam sa yo ap kase tèt nou ankò, menm zam sa yo ap tiye nou ankò. Fò n sispann kite mechan, fò n gen konsyans. Dakò? Pèp la vle linite atò. Bann move dirijan. Jovenel Moïse, pran responsablite w. Pran responsablite w. Pran responsablite w. Se sa n te gen pou n di. Pèp Ayiti a, kouraj. Pa janm bilye lave men nou. Pa janm bilye lave figi nou. E pa met men bò zye nou, pa met men nan bouch nou. Si nou ta vle mete men nan bouch nou, nou ta vle mete men nan zye nou, lave l avan. Dakò? Kouraj, se pa lafen dimond. Pran kouraj. Dakò, mèsi.